Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Nou deja konn non an deja, se Wilky Droom. E jodi a nou vini yon lòt fwa ankò pou nou pote kèk bèl videyo pou nou ki pale de, ki m pote ki pale de montaj videyo, kòman w kapab fè yon montaj videyo. E tutorial sa nou pote pou jodi a, nou vle w swiv tout videyo ke n ap montre yo sou chanèl la. Se pa sèlman enstriman batri ke nou ap montre w jwe, men n ap montre w fè montaj videyo tou. Mete atansyon, m vle nou gade tout videyo ke m ap mete yo, depi an kòmansman pou jiska lafen. E m santi m kontan paske m wè nou pataje tout videyo ke m monte sou chanèl la, e m wè nou abòne. Toujou kontinye abòne, toujou kontinye pataje yo. E m santi m kontan avèk nou pou m kapab travay pou plis, pi bèl videyo pou nou toujou. E m pral montre nou kòman pou nou kapab demare, kòman ou kapab fè yon montaj videyo ak yon aplikasyon ki rele KineMaster. Depi w monte sou Play Store, ou fin ekri KineMaster, l ap tou ba w, l ap tou ba ou aplikasyon sa. E nou pral moute sou aplikasyon an, nou pral demare pou nou kapab montre w kòman pou kapab demare ak aplikasyon sa, kòman ou kapab fè videyo. Si w se yon moun ki konn travay, ki ap fè kèk ti aktivite, pa egzanp, w ap fè kèk videyo feyiton, lòt videyo, pa egzanp, ou ta renmen e travay videyo sa, ou pa gen moun ki pou ta ede w, ou pa gen fason pou ta fè sa, ou pa bezwen al peye kòb, w ap lakay ou, w ap bezwen telefòn sèlman, e m ap montre w kèk materyèl ke w ap bezwen pou fè montaj la. E nan lòt videyo ke m ap pote yo. M pral montre nou premye sa m pral montre nou la pou n demare. M ap montre nou kèk bagay ki ou kapab demare pou fè montaj sa. M pral montre w kèk eleman nan aplikasyon sa, kòman pou fè tout montaj videyo a nèt. Rete swiv ak tout videyo nan kòmansman videyo a jiska lafen. Pa gade videyo a pou koupe l nan mitan pou kite rès la. Toujou swiv tout nèt pou ka konprann tout sa ke m pral fè yo. Nou pral antre nan aplikasyon an. Ann swiv ansanm. Sou Play Store la, nou chèche Play Store, ou antre sou Play Store la. Epi lè w rive sou Play Store, w ap ale nan ba de rechèch la, w ap mete, w ap tape mo, w ap ekri KineMaster. Epi l tou ba ou entèfas la la. W ap klike sou li, pa. Fin klike sou li, li demare, men li tou ba ou. W ap klike sou li la epi w ap dezenstale. M pa bezwen dezenstale paske m gentan gen l deja. Ban m tounen dèyè. N ap antre sou KineMaster. Kounye a m ap antre sou KineMaster. M antre sou KineMaster kounye a. Lè m fin parèt sou KineMaster la, nou wè l deja ban mwen entèfas. Deja ban mwen entèfas KineMaster a la. Lè m parèt la, nan tout sa yo la, li ban mwen 3 opsyon la. E nan 3 opsyon, m ap klike sou ti siy plis ki nan mitan. Lè w fin klike sou ti siy plis la, l ap ba ou 16 e nevyèm. L ap ba ou sou 16 nevyèm nan, sou li w ap antre. Pa antre sou lòt la, pa antre sou lòt la, sou 9 nevyèm, sèzyèm nan, pa antre sou li. Li pa pou YouTube. Sa k pou YouTube se 16 sèzyèm ki pou YouTube. W ap klike sou 16 sèzyèm nan la. Li fin ouvri, kounye a l ba ou entèfas KineMaster a. Kounye a la, lè l fin ba ou entèfas la la konsa, kisa w gen pou fè? Pa egzanp, lè w rive la, si ou vle travay yon imaj ak yon mizik, m pral montre nou kòman nou kapab demare. Jodi a, m montre nou kèk bagay toujou. M poko ap ban nou, m poko ap montre nou kòman pou nou fè montaj la dirèk. M ap montre nou kòman nou kapab demare ak imaj. W ap antre la kote ki make medya. Fin antre kote l make medya, ou klike sou li la, li ba w galeri telefòn ou an. Sou menm aplikasyon an, li gen aryè plan ke l genyen sou li. Nan aryè plan yo, w ap wè yon kote l make fondo. Kote l make fondo, w ap klike sou li. Lè w rive sou li la, li ba w tout entèfas sa nèt. Pandan l ba w entèfas sa la, w ap pran nenpòt fondo w vle, ou ka pran, ou travay sou li. Mwen menm, sa k nan gou m nan li menm m ap pran, m pran sa. Pandan l fin ban mwen la, m klike sou ti V a, ou wè m gentan tounen, m vin sou entèfas KineMaster a ankò. La, li parèt la. Lè m rive la, kisa m dwe fè? Lè l parèt la, ou dwe klike sou aryè plan ou vin avè l la. W ap klike sou li pap. Fin klike sou li la, e w ap agrandi l. W ap agrandi l. Ou ka mete l nan nivo ke ou vle. Apre sa, w ap klike sou ti V sa la, epi w ap tounen dèyè. Kounye a la, sa w gen pou fè la, pa egzanp, si w vle mete imaj sou fondo sa la, ki kote ou ka ale la, nan tout sa k devan w yo la? W ap ale kote k make kapa. Ou klike sou kapa la, pa. Epi lè w fin rive sou kapa la, l ap ba ou medya la ankò, nan de ti kazye sa yo k anlè la. Ou p ap pran efekte, ou p ap pran. Ou pa pran lòt, si w ap parèt sou medya. La, ou klike sou medya. Lè w fin klike sou li, li vin ba w menm entèfas li te ba w talè a. Kounye a la, sa w gen pou fè, w ap pran foto ou bezwen. Pa, pou pran foto a, pa fin pran foto a la. W ap mete egal avèk premye fondo a. Kounye a la, li fin parèt la konsa, li ba w l konsa la, w ap aranje l. Ou pran l la, ou aranje l, ou mete l nan nivo ke ou bezwen l lan, ou agrandi l, ou agrandi l, ou agrandi l, pou ranje l nan fòm ke ou vle l la. Nan fòm ke ou vle l la, ou mete l la, tcha. Ok, mwen nan fòm sa m vle l. Kounye a la, lè l fin ban mwen l konsa la, mwen m vle l parèt an 2 foto, m vle 2 imaj parèt mwen menm. Kounye a la, pou gen 2 imaj, kisa w dwe fè? Ou prale kote ki ba w 3 ti pwen sa yo la, ou pral ba w 3 ti pwen. Nan 3 ti pwen sa yo ki agoch la. Nan bò agoch la, ou pral ba w 3 ti pwen, nan 3 ti pwen sa yo, w ap klike sou 3 ti pwen yo. Pa. Lè w fin parèt sou 3 ti pwen yo, premye opsyon ki gen ti sin plis la nan 2 ti kaz yo, ou pral make duplicate. Nan duplicate la, w ap klike sou duplicate. Pa. Epi li gentan voye foto a 2. Lè w gade anba la nan pati imaj la anba kote ou te mete fon an, w ap moute la, w ap wè l ba ou l la. Tcha, ou wè foto a tou soti. Epi, w ap avanse l epi foto a ap parèt epi w ap jwenn foto. W ap klike sou li ankò. W ap klike sou menm foto a epi l ap ba w lòt foto a. Tcha, li tou ba w lòt foto a. Ou wè? Ou wè? Tcha, w ap aranje l nan menm nivo ak lòt la. W ap aranje l nan menm nivo ak lòt la. W aranje l nan menm nivo ak lòt la. Tcha. W ap mete yo nan menm fòm, menm wotè. Tcha. Ou wè la? Menm nivo, menm wotè. La. Lè l fin ba ou l la, pou w aranje koulè a, pou koulè a pa tèlman twò parèt, twò bagay, pou nan menm entèfas li ba ou sou bò dwat la. W ap desann. W ap desann. Lè w fin desann, desann, ou rive pi ba, e w ap wè make ajuste de color. An espanyòl pa m nan ye konsa l make, e w ap klike sou li kote make ajuste a. Kote ou wè l make ajuste a, sou li w ap klike. Sa. Ou fin klike sou li la, epi w ap ranje koulè a. Li ba w 3 opsyon la, li ba w 3 ti ba. Nan 3 ti ba sa yo la, e la ou pral aranje koulè a. M ap aranje koulè foto a la pou w ka wè. Men li, ou wè? Ou wè la? M aranje koulè a la. Ou wè? Ou wè? Ou wè m aranje koulè a la mwen menm. M pral fè lòt la menm jan, menm bagay la. Ou wè lè m fin klike sou foto a la, li tou ban mwen entèfas la. Lè l fin ban mwen la konsa, li va make m te di w ajuste talè a. W ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, li ba w 3 ti opsyon sa yo. Epi ou pran yo, ti ba yo, w ap jwe ak ti ba yo pou koulè a ka nòmal. Jwe ak ti ba yo, jwe ak ti ba yo pou koulè a ka nòmal. Djab. Li ba w koulè a la. W ap wè gen youn la ki parèt plis. La. E li ba w koulè a la. Li fin ba w koulè a la konsa. Epi w ap klike sou ti V a ankò. Fin klike sou li epi vin tonbe nòmal. Kounye a la, pou fè l gen menm longè avèk premye fondo ou te pran an, w ap klike sou premye foto a, pa pou klike sou li la. Ou wè sa l ba ou? E w ap alonje l, w ap agrandi l. W ap agrandi l. Mete yo nan menm nivo. Tcha. Tcha. Fin agrandi l la, mete nan menm nivo. Epi w ap pran lòt dezyèm nan. W ap agrandi l ankò, w ap fè menm bagay la. Mete yo nan menm nivo. W ap fè yo menm longè. Menm nivo. La. La. Epi w klike sou ti V a. Epi l ap tounen. Ok. Ou wè la, la li poko fin egal. W ap mete nan menm nivo a la. Epi lè w ap parèt, ou pran l nan menm nivo a. Fòk yonn pa pi long ke lòt. Mete l nan menm nivo. Epi la. Epi w ap klike sou bouton kote pou l demare. Ou klike sou li la. Pa. Vwala, tout nan menm nivo. Nan menm nivo la. Wè kouman l ap mache? Pou kanpe l, ou kanpe l la. Pou fè l tounen dèyè, pou fè l fè bak, pou l vin nan menm nivo l te ye talè a, w ap klike sou ti sin sa la, nan men goch la, pa. Epi l avanse dèyè. Ou klike sou li, pa. Li ba w entèfas la. Ok. Ann aranje l pou yo menm longè. Ann aranje l pou foto menm longè avèk fondo a. Kounye a la, ou wè lè l ap demare, li pa soti, youn pa parèt avan. Li demare nan menm, tout demare ansanm. Ok. Kounye a la, m pral mete, ki kote ou dwe ale pou pran yon mizik pou mete. Ou ka mete tout mizik. Ou ka mete mizik ke ou vle. Pou mete yon mizik, kisa ou dwe fè? Ou prale nan kote li make audio a. Nan wonn nan, nan ti wonn ou wè, ti wonn ki tou won, ou prale la, ou pral ba ou 4 opsyon la. Gen youn li make media, gen youn li make kapa, gen youn li make audio, gen youn li make voice. Kounye a ou prale kote li make audio, ou klike sou li la, pa. Fin klike sou li la, li ba w entèfas sa la konsa. L ap tou ba w tout mizik ou gen sou galeri telefòn ou an. W ap jwenn tout mizik yo la. Pa egzanp, m ap klike sou youn la. M klike sou youn, fè twazyèm, epi m ap kanpe l. M ap chèche mizik ke m vle a kounye a. M pral chèche mizik ke m vle a. M klike sou sin plis la pou l ka vin tonbe nan ba, nan ba e kote m ap travay bay videyo yo. Kounye a m ap klike sou ti sin V a tou. Epi l ap ban mwen. Ok, kisa nou dwe fè kounye a? Kounye a la, pou nou vini la pou nou aranje l la, si nou mete fondo nou mete a, aryè plan nou mete a, li twò kout, nou ka alonje l. La, nou ka alonje l, nou klike sou li. N ap klike sou li, nou ka alonje l. Nou ka kite l konsa tou, nou ka koupe l. Ok, m ap moute l. N ap ale sou mizik nou te mete a, n ap koupe mizik la. N ap mete mizik la nan menm nivo avèk aryè plan an, n ap koupe. Nou prale, lè nou fin klike sou mizik la, bon m tounen dèyè. N ap klike sou mizik la, pa. Epi l ap ba w entèfas sa la. Lè li ba w entèfas sa la, w ap glise l desann, epi w ap wè kote li ba w ti sizo a, li make divide l. Lè w rive sou li la, epi w ap klike sou ti sizo a, epi ou prale nan twazyèm opsyon an. W ap klike sou twazyèm opsyon an, l ap tou koupe. Tcha, ou wè l koupe la. Epi pou m refase l, li tou rete sou li la, m ap refase l. M ap refase l, m prale nan ti bwat la la, nan agoch la la, sou li ki make siprime a, m ap, epi m refase l. Epi m tounen, m pral montre nou. Ya. Ok. Ban m ranje l, ban m n ap ranje l, n ap fè yo egal menm jan avèk premye a, menm jan nou te fè premye a. Menm jan nou te fè premye a egal ansanm ak aryè plan. Ann fè, ann fè. N ap mete yo sou menm nivo. La. Ou wè yo la? M pral kòmanse. Ja, ou wè kòman l nòmal kounya? Kounya, kisa nou gen pou n fè la? Si nou ta vle ekri yon tèks, si nou ta vle ekri yon lèt, pa egzanp, si m ap ekri yon tèks m mete devan foto a, m prale kote nan kat opsyon k la, nan ti wonn nan m te di nou an, m prale kote k make kapa. Lè m rive kote k make kapa, kisa m dwe fè? M ap klike sou kapa. M klike sou kapa la, epi li ban mwen 5 opsyon la. Nan 5 opsyon la, m jwenn media, m jwenn efekto, m jwenn cubierta, e m jwenn texto, e apre sa, eksetera. E m ap klike sou tèks. Texto, m ap klike sou li. Pa. Klike sou li la, ou wè sa l ban mwen? Li ban m opsyon pou m ekri kounya. Lè l ban m kote pou m, li ban m espas pou m ekri kounya, m ap ekri. M ap ekri Salomon. Eskize m, Salomon Louis Pierre. Ok. Pou m tounen, pou sa m ekri a ale sou ale sou imaj la, m ap klike sou OK. Tya, ou wè m klike sou OK, ban mwen l la. Lè l fin ban mwen l la konsa, avèk ti kazye sa w wè ki nan mitan k ap kouri a, m ap klike, m ap met men m sou li, m ap agrandi l, m ka pi fè l piti, m ka fè l jan m vle, ou wè. M ka jwe, w ka jwe avèk sa, ou ka mete l, ou ka l plase kote w vle. Lè l fin ba w l konsa, w ap kenbe l la. Ou desann avè l, si w vle mete l devan imaj la, la w mete l, ou ka agrandi l. Avan sa tou, avan nou plase l kote nou vle mete l la, n ap klike kote w wè nan 3 ti opsyon sa yo anlè, bò sizo, yon ti boul tou won, e li ba ou la, e kote ou kapab chanje tèks la, fòm tèks la, ou ka chanje stil tèks la. Ou wè m ap klike sou li. Ou wè l ban mwen tout bagay yo nèt. Lè m rive la, m ap mete fòm tèks ke m vle. M mete fòm m vle. M pran, m chwazi sa. Nou menm nou ka chwazi sa nou vle. Epi m klike sou V a. Ou wè l gentan chanje lontan. Kounye a si m vle chanje koulè a, m prale sou ti, ou wè gen sizo a la, li ba w ti boul won, m prale sou ti boul won kote ba w blan, m prale sou li la, klap. Epi m ap chanje koulè tèks la. M ka mete l nwa, m ka mete l koulè m vle nan sa, m ka pran chwazi koulè m vle. M chwazi sa. Epi ban mwen l, li gentan ban mwen l, li gentan chanje. Epi m ap aranje l, m ap jwe avè l, m ap aranje l, m mete l pou m plase l, plase l, m ap plase l nòmal, plase l, m ap jwe avè l pou m mete l, pou m plase l, tya. Wè la m gentan plase l. Ok. Pou m asepte avè l, m ap klike sou ti V a. K. Kounye a la, pou l rete konsa nan tout imaj la, m ap klike sou li, pap. Epi m ap alonje, m ap agrandi l. M ap mete l nan menm nivo a tou. Mete l nan menm nivo a la. Tcha. Ok. Ban m aranje, ban m mete l egal ak tout, ok, li egal la. E, ban m mete l la, li egal la. Ok. M di mèsi paske nou t ap swiv videyo ke m t ap monte a, kòman pou nou fè, pou nou fè, pou nou travay yon imaj, kòman pou nou met mizik, kòman pou nou fè yon tèks, m montre nou la. E pwochèn videyo ke m ap pote pou nou, m ap montre nou fè montaj videyo nan li. Pa bliye abòne epi pataje.